Pou yon moun rantre oubyen aplike anndan pwogram nan, fòk ou gon moun Ozetazini ki pote tèt li garan, ki di ke l ap sipòte w ekonomikman lòske w vini Ozetazini. Premye etap nan pwosesis la, se ke moun sa ki Ozetazini an, li kapab se yon moun ki gen rezidans, li kapab se yon moun ki natiralize deja, ki sitizèn ameriken, li kapab se yon moun ki gen TPS, e li kapab se yon moun ki jwenn azil li deja. E pa moun ki sou azil, k ap tann azil non, se yon moun ki gen azil ki apwouve deja. Konsa tou, li kapab menm de moun ki gen de viza non imigran, e ki viza non imigran, li viza tanporè, li p ap ka viza touris paske lè kounye a la pou moun nan pwouve ke li kapab pran swen, li p ap kapab pwouve ke li kapab pran swen paske moun sa se yon vizitè tanporè li ye. Oh, talè, pati sa enpòtan. Sa vle di ke depi moun nan li legal Ozetazini li menm, li gen mwayen li ka soutni yon moun ki vle aplike. Donk, depi l gen mwayen pou sa. Depi l gen mwayen lajan pou sa, e nou pral pale de sa. Premye etap li fè a, se ke premye etap nan pwosesis la, se moun Ozetazini an k ap fè l. Premye etap la, se moun Ozetazini an ki pral ranpli yon fòm ki rele I-134. Fòm sa a, se yon fòm ki di ke, yo rele l affidavit of support. Men se pa menm affidavit of support sa ke yo itilize pou moun k ap aplike pou rezidans yo, non. Sa se yon fòm yo aplike pou moun ki sitou ap aplike nan viza ki pou ti bout tan yo. Mentnan, lè moun nan fè I-134 sa a, l a pral di ke men ki estati mwen genyen Ozetazini jodi a, e mwen ta renmen pwomèt ke m ap sipòte tèl moun. Lè w ap sipòte, lè moun nan di ke l ap pral sipòte moun nan, l ap fè yon aplikasyon separe pou chak grenn moun ki genyen nan aplikasyon ke l ap fè a. Sa vle di, si l ap voye chèche yon fanmi ki se manman, papa, l ap fè yon aplikasyon apa pou chak grenn moun. Si l ap voye chèche yon moun ki gen timoun, l ap fè yon aplikasyon apa pou chak grenn moun. E lè l ap fè aplikasyon sa, e se la pwoblèm nan ke moun yo sipoze byen veye sou li, lè w ap fè aplikasyon sa, li mande gon kantite lajan pou w fè Ozetazini pou w posede, pou w kapab montre ke w kapab sipòte moun nan. Bagay yo anpil. Yo poko bay montan? Genlè bagay yo pa pi senp jan m te kwè a non. Wi, m kapab ba w montan. Montan yo pa egzòbitan paske si yon moun ap voye chèche yon moun epi se sou pwogram rezidans nou konnen yo, yo di ke seuil de pauvreté a, sa yo rele poverty guideline nan, yo mande pou w ap fè 125 pousan anplis de li. Epi si se fòm sa, si se 134 la w ap fè, se 100 pousan. Sa vle di ke lajan an mwens kantite lajan yo mande w la. Pa egzanp, an nou di ke yon moun ki ap viv Ozetazini, ki ap viv pou kò l lakay li, ki